a menm la, men pa wè m pa la, mwen m pa la. M pral fè yon ti sòti jodi a la wi. M ap pwofite kòm mwen pa la a la, pou m fè yon ti sòti. M pral sou plas la la. Ay moun sa yo jan m wè yo jennen m la, yo jennen m pi mal ke yon tifi chanm. M pa konn kilè m te tifi. Chaje. M pral sou plas la. Talè la m ap vini la la. Lontan e te Bahamas, avan ki lè w tande on nèg lage l Nassau. E te epòk Lavalas, epòk konvèjans, epòk blòdè pran raso. Depi w ap viv nan lamas, nenpòt ki lè l ye grenadye alaso. Y ap libere Barnabas, pran nenpòt inosan pou lage nan nas yo. Alo Midou? Sa k ap fèt la baz? A m pa wè w. M sou plas la la m ap tann ou wi. Vin non pou n bay de blag. Dakò cheri, m ap rive sou ou kounye a. Sove m sove la wi. Ou konnen vye granmoun sa pitit ap jennen m tankou se tifi chanm. Sove m sove la cheri, m ap rive sou ou kounye a baz. Dakò cheri. Ou konnen, moun sa pa vle kite m soti. E sove m sove la wi. Yon vye lepè la wi, li vle kite pou m soti. Vye lepè a sere pye m, sere pye m tankou se yon tifi. Li pa soti. Li panse se yon tifi w ye. Li genlè panse se tifi m ye, men m poko nan sa. Li nan erè. Li di sove m sove la wi. M di nan repetisyon, m di m ale, m pa ale. Men m te gentan di sa depi bonè. Depi nan bonè m gentan plenyen, m di mwen m pral nan repetisyon jodi a. Epi yo tou sòti. M tou veye nan epòk yo sòti a, m tou sove. Men ou pa pè si granmoun nan pa fè l pa swiv ou? Li swiv mwen. Li se granmoun ki ka fè l vre wi. L ap veye tifi. Ah, men m konnen w se yon detay wi. Ay, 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 m prèt nan bagay la. Pito e mwen yo veye paske m pa menm jan avè w. Ou tèlman detay. Non, m poko. M poko men. Tèt chaje. Pwoblèm madanm. On est paske li ka swiv mwen. Men kote w te pase menm? M soti nan baryè a, m pase nan pwent dèyè, m pa ale dwat non, pou l pa wè m. Si m ale dwat, li ka wè m. M pase wout kwochi, m vire, m pase pa anlè pou m vin pa nan pwent plas la anlè. M di m poko m sou plas la la, ban m rele w. Pitit, sove m sove granmoun sa la. Bon, lè w rive, dyèl ou pral tonbe. Lè m rive, m mete kò m tou piti. Li renmen m tou. Yo mèt di yo te wè m, li pa p wè. Non, moun pa konn sou. Wa va l di sa. Sa m ye? M pa ka fon ti soti menm. Wa va l di sa. Non, baba, m pa vle. Li pa vle. Enben mwen sa m ye? On zonbi m ye oubyen on rido oubyen on bale? Non, m pa vle. M pa ka fon ti soti menm. Non, zonbi. E ou kote w soti la? Men pa m chita vakabon la. Mwen e gason m ye. Enben mwen ak ki gason m chita la? Non, papa m pa vle. Li pa aksepte. Papa pa vle men m pa chita ak gason. Non, li pa bon. M pa chita ak gason. Men m pral di papa m sa, tande. Enben m pa ka soti. Ale, ale, ale. M ap pot papa m nouvèl. Wa va di sa. M a jwenn avè w tou lè m rive lakay la. M ap pot papa m nouvèl. Ou pale twò lèd avè l la. E pa sa, m ka soti tou. Miana, m ka soti. E li menm tou, tout jounen nan lari. M ka gate, l ka gate tou. Gate yon gason pi di pase. Gade, fanm lan ka repare, men gason pa fasil pou l repare. Wi, m ka repare si m gate. Men li si gate, li gate nèt wi. Bi lè l al di papa w sa la, papa w ap vin pran w sou plas la. Papa m pa kwè l non li menm. L ap kwè l kwè? B46. Ti bèk la gou papa. Ti bèk la tèlman gou. Kokobe. Lè pa. Kisa w ap fè la? Ou gon pakèt dwèt gaye atè a bò isi a la? M ap vini, m foure kann. Kòman? M foure kann. Foure kann. Vini, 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 vini ede m souve bwa sa yo. M ap vini m di w. Vini non monchè. M foure kann sa a. Ou, ou, ou. Lè ap pale ansanm avè w, se kout bò pou kout bò. Te tande monchè. Sa yo, ba, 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 atè a. Kisa w fout di la? Ou fout travay pou fout travay nan lakou. Gade, gade tout bagay nan lakou. Te fout rele w kounye w son bon bwe kann, w ap bay kout pedal pou sa rete. M pa di w m ap vin sanble w, epi gade kòman w ka fè. Grimas. Manmi kokobe w ap pale. Hein? Hein? Yon salopri mesye. Sa se moun kounye a kokobe. Li te bwa yo. Èske li bwa yo? Salopri. Gade kokobe. Kokobe ap kale. Sanble tout bwa yo nèt. Pou sa w te ka travay la? Salopri. Pa travay pase w. Salopri. Ou panse se konsa w ap vin manje manje moun san itil anyen an? M pa travay pou yo. Ou travay pou yo? Ebyen ok. M prale, m pral kot manman w lan. Travay papa. M pa fini nan men. M pa fini nan men. M pral di papa m kote m wè l. Paske papa m toujou pale pou gade gason sa sa We going worldwide with this one. Haitian friend, we back, we back. All my Haitians, we back. So life, Sans Ave. That's the wave. Coming through the chitty with the bass on me. Suns, what my dad told me. Saucing in the bitch, that what the swag told me. Young him nigga, what them bands told me. M pap ba nou manti mesye. Mwen menm m pap ba manti. Mwen bay nèg li ladann. Mwen kwè nan li mesye. Lè l ap mache l ap fè bouda l tranble bay moun. Mwen wi frè m ou ye pou w ap di m bagay konsa. Non, non, men m pa wè ladan. Non mesye, mwen pa kwè. Non mesye, mwen m pa dakò bagay sa. Paske mwen menm, si se frè m ou ye, si se frè m ou ye, fò w ka admèt kouzin, e kouzin ou ye. Non, fò l pa konsa. Mesye, si e konsa mesye, mwen m pa nan baz mesye. Woy, gade misye, woy. A ou blaze monchè. Ou blaze. Gade misye ale. A fò kò e monchè. Yo! Sa misye fè la? Misye jalou pou kouzin li baz. Konbyen nèg mwen konsa yo? Konbyen nèg mwen jèn jan renmen kòm epi lè wale te kouzin li, ou konprann? M fè la wi baz. Paske jan m wè lavi sa ye la, fò m al rele madanm pou m ka mete l chita avèk tout timoun yo, dekwa pou m ka pale l kòman peyi a ye, paske peyi sa se pa yon peyi ki bon. Peyi a pa bon. Fò m ka. Oh! Madanm epa w fèmen pòt la! Oh ki bagay sa? Dat m dèyè a la m ap frape yon pòt ou pran nou fèmen l kòman? Pa mwen non. Kòman e pa ou menm nan? Se pa mwen ki fèmen non, gèlè timoun yo. Timoun yo. Wi. Pa bagay konsa non cheri, ou pran pòt la ou fèmen l. Ou pa gen dwa fèmen l non. Se pa mwen ki fèmen gèlè timoun yo. Sa k pase la? Paske mwen m ap viv nan yon tan la, tan an prèske pa bon pou nou. E ale nou prale. Fò nou kapab fè yon fason Pou nou met timoun yo chita, pou nou fè moral yo. Wi, se sa li ye. Ou konprann? Pou nou chita pale avèk timoun yo, pou nou pale yo konn kisa k gen nan lavi. Ou ka konprann sa m di w la? M konprann, men sa w ap pale la. Sa m ap di w la, ou kwè l antre nan santiman w? Ou kwè w te gen sa nan tèt ou tou? Non, m pa t gen l nan tèt mwen, ou vin avè l. An oke cheri. Men si se pou konsa, mwen pa gen pwoblèm, n ap chita pou nou konn kisa k genyen. Aprè de sa, pou nou rele timoun yo, pou nou pale ansanm avèk yo. Ou ka konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm. Paske se madanm ou ye, fò nou ta chita pou nou pale. Se pa konsa cheri? E. M ap rele yo. Madanm, Wi. Men sa k pase. Wè lavi sa a, se yon lavi, lè w gen timoun, fò mwen chita pale avèk yo. Se pa pou di chak jou annik bay timoun nan manje, bay timoun nan manje, san ke pou pa di l anyen non. Ou konprann? M konprann, wi. A men kisa n a fè? N ap rele Ti Chout. Wi, n ap rele Ti Chout a bon. Men se kokobe nan li k premye. An? Ou konte kokobe nan pitit la ou menm? An men se li k premye, se li pou nou rele avan. Ou pa wè talè a m ap pale ansanm avèk kokobe dèyè a, yon bwa m di pou l sanble pou mwen. Pou wè kout san kokobe sou mwen tou pa egal la wi. Li pa sanble li? Nan goumen se pa bay kokobe kou. Kokobe pa fè anyen non. Bwè moute machwè kokobe wouwouwou. Ah kokobe pran peyi a. Ah tèt chaje nèt. Ah men kiyès ou te vle rele ou menm avan? M ta rele kokobe avan paske li k premye menm si l pa egal men ou konnen se li k premye fò nou rele l avan pou l asiste sa n ap di an. Ala renmen w renmen kokobe sa tou papa. Kòm se ou menm ki te fè l se sa fè w renmen l konsa a? Enben e premye pitit mwen l ye m pa ka pa renmen l se mwen ki fè l. Men rele Jigina twa non. Kokobe! Kokobe! Sa bon enteresan. Tati! Vin pale w pit gason. M vini. Menm si papa w ap imilye w, mwen m pa ka imilye w. Wi, men wi man. Kounya la, nou fin rele kokobe. Nou pral rele lòt yo. Pou yo vini pou nou fè. Pou nou fè. Cheri, sa. Mwen m pa kwè sa pitit ou non mwen. Tande se yon kout pitit ou ban mwen wi mwen. Mwen menm baw kout pitit. Mwen nan vi jenès mezanmi. Tankou grimas konsa. Pa ka pitit mwen non mwen menm. Mwen diw sa, m diw sa sensèman. Misye pa pitit mwen. Gad kijan l sanble avè w, l pale menm jan avè w. Ankò la, avè l pale menm jan avè m. Talè yon bra menm li, yon bra m di li sanble mwen. Prè kout sann l ap fè sou mwen wi. Rele lòt yo. Ti chout! Wi papa. Wi, sa, sa, men pitit monchè, ou wè pòtray gason an. Wan, sa se pitit, depi sou lèl ou wè sa, l ap fè yon moun demen, pitit gason. Kòman la papa? Chita bò isi. Mèt chita. Kòman jounen an ye? Ah, nou la pitit gason. On bwa sere. Ou konnen, n ap, n ap, n ap bouje malman. Ay. Miala! Manman! Se yon bagay n ap regle la tou. Ou konnen m ap di sa la. Sa n ap regle la? E, ou konnen fò m rele nan tout nèt. Men, depi papa w wè sèlman l kòmanse ri. Depi nan. Men ki kou ni kou kou. Konnen koke. Li di si m ta gen cheri. Men w konnen m renmen w. Gade ti machwè w menm jan avèk fanmi m yo. E silvouplè, madanm, jodi a se yon jou nou pa konn kilè n ap mouri. Se nòmal pou nou gen 3 timoun. Nou gen 2 timoun. Kòman 2 a? Hein? Just think about it. Oh, life in Kingston Town. Life in Kingston Town. She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold and I've no place to sleep. Is there somewhere you can tell me? He walks on and doesn't look back. He pretends he can't hear her. Starts to whistle as he left August Town. Seems embarrassed to be there. Oh, think twice. Just another day for you and me in Kingston town. Yo konnen yo te gen papa. Menm ou pa wè, menm pyès ou pa wè. Dado! Kot Dado? Dado! Wou! Pwoblèm! Pwoblèm! Ah! Pwoblèm! Ayy! Wè jalouzi sou bèk ou pa ka konprann wi. Ou pa wè ni Dado, ou pa wè ni demwazèl la. Limena l ye l pran lari. Kou l kraze ap tande men sa k pase. Kay sa, e wout te fèmen pou mwen. Bon, kote w soti Dado? Kote w soti? Non, bon, sa kite granmoun nan, e mwen sa bay granmoun ba isi a. Ou wè mwen menm ou wè la, si w pa respekte lalwa, m ka fè w pran lari a ou. Dado, pran lari pou mwen. Non, papa, ou konnen fò m fè ti mache, ou konnen fò m fè ti mache, paske gason m ye. Menm ke sa Dado, fò w respekte lalwa, m kite w la Dado m pa ba w. Non, papa, fò m fè ti mache. Papa, ban m ba w yon pi gwo zen nou gen. An palan de sa, kote sè w la? Se sou plas la pandan m ap pase konsa m wè sè m nan chita sou plas la wi. Sou plas? Ap pale de afè pawòl gason wi. Gwo jodi dimanch sa mwen te voye sou plas m wè tansyon kòmanse lage m atè ou wè. Atansyon papa. Ou wè. Kenbe w, kenbe w papa. Ou wè, ou wè, ou wè si m pa t gen w la kòm pitit gason m t ap echwe wi. Kenbe w papa, m konn sa. Ann al montre m pitit fi m nan. N ale. M vini depi maten m vini m pa ka wè l. Vini non pitit mwen vini. Ata ou tande afè yon gwo ak nan peyi a tou wi. Hey! Pifò fanm nan bagay konsa. Ah men se sa m tande nan le monde entier afè yon pwa gen yon patnè, yon ti nonm ki mouri, ki loukoulou. Janm pa konnen. Pe la kokobe. Janm pa konnen. Se Pe la kokobe, konnen men si sa pa zanmi, pe la tande. Ah men se sa k fè jodi a fò m mete nan chita pou m pale ansanm avèk nou. Ou tande? Mwen genyen pou m pral voye w lekòl. Swen Drago. Tande? Ou pral lekòl, m ap tire w bò isi a. Tande sa m di w la? Tande? Vakabon ki nan lari sa yo, pi kò konn ansanm avèk yo. Se menm yo tou gen dwa ale, y al vòlè bagay moun yo, yo mete w nan koral. Men èske w asepte ou gen vwa pou chante koral? Anben oke pitit gason. E mwen papa, m ap rete isi? Oh, e pa t bon non cheri. Ou konnen m pa rete, m pa pale avèk ou. E sa se pou ou. Pitit fi m nan cheri, bèl, bèl ti lakalòt mwen an. Bèl ti djòl woz. Ou konnen m renmen w anpil. Cheve nan tèt ou prèske blan kounya. Sa chita sou do. On koulè. Cheri, ou konnen m renmen w. Lavi sa a se yon lavi ki dwòl anpil. Ou wè mwen menm avèk manman w, nou renmen nan timoun. Sa k fè m ret a manman w se paske manman w renmen m, mwen renmen l tou, ke li pase anpil mizè pou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, papa. Moral sa m ap fè avèk nou an la, se yon moral tankitan. N ap wè l kantmenm. Anben, pitit fi m nan, nan lavi sa a, nan peyi sa a, se yon peyi ki dwòl anpil. Lè jèn tifi a ap leve, gon pakèt ti jèn ti gason k ap nan peyi a, ap met pantalon sou pwent mouda yo, ap prete sentiyon, menm tenis, prete yo prete yo wi. Yo prete tout bagay. Lè yo wè pitit fi moun nan lari, yo pran li, yo bezwen kontizye li pou yo pran pou yo gate pitit fi a ban mwen. Bay paran pitit fi a. Anben pitit fi m nan, lè m voye w lekòl, piko al pran lapawòl nan men pyès jèn ti gason k ap lè yo ap pase pou l ap rele w. Li gen dwa ap rele w, tande chit, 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 pa okipe yo. Lekòl mwen voye w. Lè m vle pou renmen, m konnen w ap renmen. Sa m di a pa vre? Wi, se sa l ye, wi. Enben oke cheri. Men sa k pase, madanm. Mwen menm, mwen fin fè moral sa la. Wi. Kounye a, ou gen pou fè moral avèk pitit fi w la. Wi. Ou tande sa m di w la? Wi. Pou w byen pale ansanm avèk li. Wi. On seri de ti gason, gen yon lòt bagay ankò. Menm si w te wè ti gason an gen kòb jous nan dan, pa okipe l. Gen yon pakèt, se vòlè y al vòlè. Wi, se verite. Yo gen dwa wè moto, bisiklèt moun yo kanpe la, yo bòp, yo ni pran li, y al vann li. Lè sa a, y ap redi ti kòb yo, dekwa ou menm depi w gen gran tanta, ou pran nan cho. Ou tande pitit fi m nan? Wi, papa. Anben, se sa k fè, depi w piti, m abitye w ansanm avèk lajan, m ba w kòb. Se sa k fè, chak jou ou pral lekòl, mwen oblije pran kòb mwen ba ou, dekwa pou w pa gen kòb nan men ti gason. Tande sa m di w la? Wi. Sa m di a pa sa, madanm? Wi, se sa. Anben, oke. E, madanm? Pitit fi a, se ou menm ki te fè l. Wi. Men jodi a, m oblije pale ansanm avèk li byen. Men tout sa m di w, ou dakò. Se verite yo ye. Se verite yo ye. Anben, oke, cheri. Mwen pa gen pwoblèm. E misye sa w fè avè l? Pa gen pwoblèm non papa. Non, m pa ka fè sa. Leve kò papa, leve kò, ou konn bèkan nan, bèkan nan pa finanse anpil afè. Leve kò. Leve kò papa, leve kò byen. Leve kò byen papa. Leve kò. Non papa, non. Si pou renmen avè l, avè l m ap renmen papa. Non papa, non. Non papa, non, non, non. Mwen pou renmen avè l. Men ok papa, pa gen pwoblèm. Fè granmoun nan fin, vye granmoun nan fin pran m la w pa konnen. Pitit fi m kote k pase? Ki atansyon m wè m poko pale. Ou wè gade nan telefòn nou mezanmi. Gade kòman ou pase pitit mwen fè byen. Gade kòman Mezanmi m sezi wi gade ton granmoun mesye. Li di makrèk fò m al di papa m sa wi. Ay. Oye papa. Manman. E misye sa w fè avè l? Oh sa m ap fè avè l la pitit mwen. Ah, li pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen, m ap degaje m, m ap de travay mwen pou m travay. Pa di sa pitit mwen, m poko lage w, m poko mouri. M ap de travay pou m travay. M pako mouri, w pa ka di sa. Pitit ou yo, pi devan m ap tande avè w kaka savon y ap peye ba ou. M ap pran w pi devan. Wi, m ap pran avè yo. Ou pa tande sa l di la? M ap pran avè yo. Kaka savon l ap pote a, se pitit fi w la k ap pote l. Pa di sa, pa di sa. Ou wè sè w se pou ou li ye. M ap pran pou ou epi ou Se pou ou li ye, epi se sa w ap di. Gen moun ki pou ou nan kay sa? Gen pou ou, gen moun. Gen moun ki pou ou nan kay sa? Gen moun ki renmen w. Mwen menm m pa renmen w? Epi lè yo ba w kòb yo pa janm ban m ladann. Ou manje. Si ou pa ban m yon ti kòb tan ou pa konnen, ou pa jou, m ka jwenn li. Gen moun ki pran la? Ala grimas! Ya bon. Kòman Pa bay papa repons. Hein? A men se bay frekan sa m ap di w la wi. Frekan kisa? Lè moun nan kokobe de fout tou egare l pa wont de repons la. Ou konnen kokobe se konsa l ye. Kisa fè a? Konsa l ye kalme ou konnen kokobe se konsa l ye l toujou bagay. Ou menm m pap janm vle wè w menm. Sa m pa regle pou mwen. Pat nan ka la avè nou tout. Kòman? Manman kòman la? Ok ma. Sa w te mwen la? Kòman la? Mwen m pa soti nan kay la pou nou paske m pa soti pou al tcheke travay mwen paske yo renmen avè m twòp, yo panse mwen m pa ka fè anyen epi mwen m ka travay. M ale. M pa soti nan kay sa tou. Ale. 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 Ale.